Si Fantom gen 2 dola l la fini, l gon pwoblèm, n ap tcheke Izolan, Izolan ap ba l 2 dola tou. Nan 10 000 li genyen an. So se reyisit nou tout, reyisit youn ladan n, se reyisit nou tout. Èske Izolan, m ta ka di, san m pa objektif sou sa m di a, parèt vizibleman gen yon sitiyasyon ekonomik ki parèt pi enteresan ke ou. M di vizibleman. Non, non, men ou pa ka. Petèt, m di petèt. Bon, non, men m pa ka, ou konn kisa l ye, m pral ba w kisa l ye pou mwen menm. Si se pou lajan, ok, lajan ou bezwen l pou fonksyone. Men li pa premye plas nan vi mwen. Non, se yon kesyon m pral poze w, m pral di w èske. Eben, kite m vin sou ou non. Sa k pi enpòtan pou mwen, modèl lajan m genyen an, m pa kwè ap janm gen yon moun ki posede l. Lè m di w lajan, e pa lajan ou konprann nan non, m pral vin sou ou. Wi, m konprann trè byen. Se lè w rive yon kote ou jwenn yon moun ki ba w respè pou travay ou, ki nan tout, ki swa nan nenpòt klas, nenpòt kouch, nenpòt bagay li ye. Ou jwenn pwofesè, li ba w respè a, ou jwenn chan an, li ba w respè a, ou jwenn bouritye a, li ba w respè a, foutbolè a, li ba w respè a, timoun piti ba w respè a, granmoun ba w respè a. Ou wè la a, m pa kwè gen milyon ki ka ba, ki ka achte sa. Donk sa vle di si e pou ekonomi sa a, wi m gen plis. Men apre sa m pa ka pale w de ekonomi lajan, paske m pa nan kanè bank Izolan, Izolan pa nan kanè bank mwen, e m pa gen pou m di konbyen kòb mwen genyen tou. Wi. Èske misye, sa m ta pral mande w, èske sa konn rive ke Izolan mete lajan sou de pwojè ke w ap mennen, de pwojè atistik? Barikad menm, e pa Izolan, Barikad menm. Se youn kouvri pou lòt. Dat di w sa nan yon mizik. Lè nou pa gen kòb gaz, youn bouche pou lòt. Wi, lè sa a, te gen grangou. Non, men jodi a, vant tout moun plen. Se toujou gen grangou. Gwo envestisman. Tande sa misye di la. Si ou janm pa nan grangou, man. Non, m pa pale w, ou manje chak jou. M pral ba w yon pawòl mwen menm. Ou manje chak jou. Pi gwo grangou m sot pran la Ayiti dimanch pase, ou konn poukisa? E pa kòb la m pa genyen, non. M p ap manje nan men moun, e manman m ki pou fè manje mwen, manman m pa Ayiti. Ou pase jounen an san manje? Wi, m reziyen m, m manje jis nan lendi, lè m santi m ap mouri, m oblije achte yon bay m manje. Ou konprann? Pa gen yon moun pa nan grangou. Ok. Non, men la, se pa, se pa, se pa. Gen grangou. Non, gen poko manje, gen grangou. Gen poko manje. Men gen grangou, e lè ke w pa gen okenn espwa menm. Tout grangou e grangou. Ou pa gen 5 kòb pou achte bagay la. Ou pa gen 5 kòb. Fantom rezoud pwoblèm manje. Non, non, se pou sa, Fantom ka viv. Fantom ka viv. Si Fantom pa t ka, si m pa t ka viv, ou panse konsa m t ap ye? Sa m anvi konnen, m anvi konnen èske gon fòm de solidarite ki toujou Of course, yes, genyen. prezan anndan Barikad la? Of course, yes, genyen, toujou genyen. Toujou genyen. Men w ap wè menm Mako, menm lè Mako pa deside l te kite Barikad, w ap wè toujou depi n kwaze, youn kwaze lòt, e toujou menm love la. Mako pa toujou nan Chavann, Mako toujou ap trip avè nou, e toujou menm love la. Nou gon respè moun nan avan biznis la.